Hello, byenvini tout moun. Mwen ap salye nou tout k ap gade show sa jodi a. Se yon tou nouvo show ki genyen pou non Talan yo la. E objektif show sa se pou li mete an valè tout talan yo nan kèlkeswa domèn. Avan tou, m ap mande nou pou nou abòne avèk paj la, like e pataje videyo yo pou show sa ka rive nan je ak zòrèy tout moun. N ap pran yon ti poz, n ap tounen tousuit. Jodi a nou genyen avèk nou yon jèn e bèl demwazèl ke nou pral genyen chans pou nou dekouvri ansanm ki se Cassyndia. Cassyndia, nou kontan genyen w nan show a jodi a. Nou ta renmen konnen plis de ou. Èske ou kapab pale nou de ou Cassyndia? Kiyès ou ye? Hello tout moun, mwen trè kontan pou m patisipe nan show Talan yo la. Toudabò mwen remèsye prezantatris Emma pou envitasyon nan show sa. Mwen se Raymond Yves Cassyndia, mwen abite Dèlma, mwen ap viv ansanm avèk paran m, mwen diplome nan koup couture a Jamaica e aktyèlman mwen nan katriyèm ane syans enfimyè nan UNASMO e mwen eli Miss UNASMO 2022. Ok, kòm ou te eli Miss UNASMO an 2022, èske ou ka pale nou un peu de eksperyans ou antanke Miss, kisa ki te pouse w a patisipe nan konkou sa? Alò, patisipe nan konkou Miss UNASMO, li pa t osi fasil paske fòk mwen di sa, mwen se yon moun ki trè rezève. Men mwen konnen mwen chaje avèk talan, mwen gen anpil devouman e mwen gen anpil kapasite nan mwen menm. Mwen te kwè ke patisipe nan konkou sa, li kapab enfliyanse yon pakèt lòt jèn ki gen anpil talan, men ki pè pou parèt an piblik pou fè wè talan yo. E tout sa ki te motive m pou m te patisipe nan konkou a, se atravè tout kapasite sa yo ke mwen genyen, entèlijans mwen, konesans ke mwen genyen ak devouman, mwen te vle mete yo an sèn afen ke pou anpil moun kapab dekouvri talan m. Ok, men èske ou pa t jwenn enkonvenyan pou te patisipe nan konkou sa, swa kote fanmi w, zanmi w, tou sa? Alò, pran yon desizyon patisipe nan konkou, yon bagay ke mwen fè pou la premyè fwa, gen anpil enkonvenyan ki te poze. Deja di kote de fanmi m, zanmi m, w ap jwenn anpil pawòl ki negatif e w ap jwenn anpil pawòl tou ki trè pozitif k ap pèmèt ou avanse. Atravè detèminasyon ke mwen genyen, sa te pouse m pou m te ale vè lavan. Cassyndia, kòman pakou ou ye antanke Miss? Kòman ou wè w antanke Miss? Yon Miss, se pa sèlman yon fanm de bote. Se yon fanm de konesans, de kapasite, yon fanm de leadership, sètadi yon fanm ki boure ansanm avèk potansyalite. Alò, antanke Miss, mwen se yon modèl pou tout moun. Èske Cassyndia konte fè lòt konkou, tou sa? Èske w konte patisipe nan lòt konkou, swa Miss Haiti? Alò, yon tèl desizyon konsa an Ayiti pa vrèman fasil paske fè konkou an Ayiti, sitou ou pa jwenn ankadreman vrèman, li pa osi fasil. Men volonte yo la, kidonk mwen toujou detèmine pou m patisipe dan kèlkeswa konkou lan, pa sèlman Ayiti alò, menm aletranje. Antanke Miss, èske w pa genyen de pwojè an kou? Èske w p ap ka pataje youn nan pwojè w yo ansanm avèk nou? Alò, pwojè yo anpil. E vrèman nan yon peyi tankou Ayiti, pa vrèman gen ankadreman, men avèk le tan mwen kwè ke y ap abouti. E pou le moman mwen gen yon pwojè ki se yon asosyasyon k ap entegre jèn ayisyen, sitou jèn fi yo, pou yo mete valè yo, konpetans yo, savwa yo an aksyon. Kidonk nan asosyasyon sa, n ap fòme lajenès, e espesyalman jèn fi yo, n ap fè edikasyon pou yo sur le plan seksyèl, paske fòme lajenès, se sur ke w ap gen yon avenir ki serèn e epanoui. E anplis, mwen gen yon lòt pwojè avèk staff mwen, kote ke nou pral mete yon seri edikatif sou pye, l ap enstwi sosyete a, se sur. Kòm ou pale de yon staff talè a, èske ou kapab di nou plis sou staff sa? Staff lan se Mon Ami Film. Nan staff sa nou gen yon pwojè ke n ap mete sou pye ki se seri an kòm mwen deja di l. Nan seri sa non sèlman n ap enstwi sosyete an e nou menm ki se anpil jèn ki fè pati de menm pwojè sa, n ap mete talan nou an valè. Èske w jwenn ankadreman antanke Miss e ansanm avèk pou staff ke nou gen pwojè ansanm nan? Pa vrèman gen yon ankadreman antanke Miss, men mwen plis jwenn ankadreman atravè staff Mon Ami Film nan. E nan staff sa, mwen gen manager mwen ki se enjenyè Jean Baptiste. Ok, Cassandra, m pral poze w yon kesyon la ke m konnen anpil moun toujou gen difikilte pou reponn lè yo poze yo kesyon sa. Èske w kapab di nou kijan sitiyasyon amourez ou ye aktyèlman? Alò, se yon kesyon mwen pa renmen reponn. Bon, èske li obligatwa pou m reponn kesyon sa? Ah wi, li obligatwa. Bon, sitiyasyon amourez mwen. M kapab di mwen selibatè paske selibatè se yon moun ki poko marye, mwen poko marye. Kounya, antanke Miss, ou wè konjonkti peyi a de nos jours, ki konsèy ou kapab pote pou jèn yo, pou tout moun k ap viv ann Ayiti, ki konsèy ou kapab pote pou nou antanke Miss? Konsèy mwen pou lajenès, sa ke mwen vle fè yo konnen, yo se esans peyi a, yo se savè peyi a. Menm ke pa gen ankadreman nan sosyete ayisyèn nan, yo pa vrèman ankadre jèn yo. Genyen ki pa al lekòl, genyen ki pa menm jwenn ankadreman pou y al aprann yon pwofesyon. Men sa pou yo konnen se ke yo gen anpil valè. Gen anpil bagay ke yo ka fè ke yo pa menm konnen menm. Men, yo pa bezwen gade ansanm avèk ankadreman ke yo pa jwenn, paske premye moun ki pou ankadre w la, se ou menm. Sa ke mwen konseye yo, se fè efò ansanm avèk tèt yo, sa ke yo ka fè, mete li an valè e konnen tèt yo konsa, y ap respekte yo. Ok Cassandra, si yon moun ta renmen konnen plis de ou, sou ki non y ap jwenn ou sou rezo sosyo yo? Alò, se yon trè bèl kesyon. E m ap enfòme piblik lan ke n ap jwenn mwen sou Facebook sou non Miss Cassine. Instagram mwen se Katoumi Rey, presizeman Cassine Rey ki se surnom. E n ap jwenn mwen sou TikTok, Cassine Rey. Ok Cassandra, m ap di w mèsi du fait que ou te aksepte envitasyon nou nan tou nouvo show sa jodi a. Mèsi a ou menm Emma, e mèsi avèk show Talan yo la. Ok, e m ap di mèsi a tout moun ki te pran tan pou yo gade show sa jodi a. E n ap mande nou pou nou pa bliye abòne a paj la, like e pataje videyo. Bye bye tout moun, à la prochaine.